Mache mwen, m poko toujou pale. Ebyen, n al fè yon koze. Ou pa nan grangou, wi. Wi, m te gen yon ti pen la, m sonje. Mwen nan kòkòt, sa byen itit. Oh! Gade bèl ti fanm lòt bò a. Lè m selibatè la. Bonswa medam. Eskize cheri. M gen bagay m anvi di w, mwen si l ap deranje w. Sa w wè w kanpe la mon bèl ti moun, la m toujou wè w ap pase nan katye a. Ki bò w te nan blòk la? Dèyè a la wi. Ki dèyè a? Nan ki zòn cheri? Nan 25 la. Bon, m ta renmen konn sa wi. M wè w byen enterese. Wi. Jan m ap gade a la, m wè ou konn pa m nan e. Epi m p ap ba w manti, depi la m ap vini, so je m neke tonbe nan je w. Manman pa sou sa, mèt manje pen an. Cheri, ban m di w bagay, m tèlman renmen w baby. Bon, ok, sa m pran kòman pran sa baby. Ou wè m sanble yon blofè? M pa di sa non, li make nan je w. Nan je m, kòman l make nan je m? Gade byen byen. Baby, m pa konn kòman pran sa, so m pa konn kisa w di nan sa. Depi jodi a m ta renmen menaj. Fò ka wè depi lè m ap vin lòt bò a, vin nan vin nou wè m ale m tounen e m ap gade. Non. Eskize m wi. E pou w manje tout pen an? E pa w ki te di m manje l? Oh, e pa nan mitan de grangou m pran la.